Fò n ta met pye n atè, konpè. Non, konpè, n poko rive, non, konpè. O konpè, bon, men machin nan kanpe, men pil machin. E bò pòs la l di pou n ret tann li, konpè. E menm wout lan m wè la, wi, konpè. M wè anba, m wè anlè. Konpè, e la pou n desann, konpè. Ann desann, konpè. Konpè. Konpè, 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 non, sa ann ale, tande. Mèsi, konpè. Konpè, ou twò prese, konpè. Ou pa ka ale rapid konsa, non, konpè. Non, papa. Ban m di w yon bagay, konpè. Kiyès ki papa w la, konpè? Konpè, non, sa, yo di w, non, konpè. Nou pòs, pòs la e polis, kote k gen polis. Konpè, ou genlè pa konn, pa fè 2 jou lekòl ditou, konpè. Sa k polis la? Polis, konpè. Sa k polis la, konpè? Polis sa moun ki konn veye lari. Ah, ok. Gad konpè, gad konpè, mesye. Konpè mache konpè. Konpè pòs, pòs se anlè konsa pou n fè konpè. Konsa. Konpè ou prese konpè ou ale. Konpè ou fè kanpe. Pa dat m ap tann misye, misye ap fè fake li. Tout nou mwen m pa pè anyen nan moman. Gen pren nan mouda m pa gen anyen m pè. Oh, sa k gen la menm? Pase. Ah, pa fè m tenten sa. Se pa w ap griyen dan w menn. M ap ba w respè a bay ou tou fè m plede tann ou la ou pa janm. Ou konn si sa ban m moto, Meni. Ban mwen l. Ou pase, epi ba w. Ah, pa m nan tenten baz. Yo, sa k pase menm? Yè mwen vann dan m fistre. Poukisa? Vye ougan sa menn, nèg a lèd deja, nèg ap. Yo, on bon ougan misye ye wi baz. Misye ka travay menn. Non, m pa kwè nan voyan non. Kòman w pa kwè a menn? Premye fwa m al, kè m sote wi menn. Yo baz, wè la m pa respekte moun. M pa respekte moun nan moman. Paske m gen bagay nan men m. Yo, m gen enpresyon. Ki tenten misye ap fè la menn? Misye ap pran bagay mwen, misye ap gate men. M gen enpresyon m fò. Oh, pa fè sa non, granmoun ki la, cheri. Granmoun ki la. Kounye a granmoun paske ansanm nou t al regle bagay yo menn. Oh, ou mennen m kote yon vye ougan chalatan. Pwen pa bon non frè m. Kòman pwen pa bon an? Pwen pa bon menn. Yo, m kwè nan misye menn. Tout bagay regle wi menn. Ou kwè nan misye? Oh oh. Pwen an bon. Wè m te blese m geri menn. Kote w te blese a? Oh. Ou pa bezwen menn, bon l geri menn w ap. Oh. Konpè, konpè, mwen, konpè, m pa ka rete ankò non, konpè. Nan son, e pasyans li ye, konpè. Menm lè n ap chanje bèt yo laba. Kounya la konpè, nan men kiyès ki te ti kabrit ou a? Mwen. Kabrit la se vre. M bay ti makomè a. Ti kòmè m t ap pale avè l. Mwen m gen youn jis anlè nan pavyon m bliye. Konpè, an pasan konpè, gen twòp moun nan lari a wi konpè, mwen andeyò pa gen tout bagay sa yo, m kòmanse. Konpè lavil ou ye, nou pral boule lajan wi. M gen vètij wi. Vètij kouman? Tèt m ap boulilin men. Oh oh. Gad konpè ap pale tenten, konpè m gentan nan menn. Piga ou pa vin dèyè nou non konpè. Konpè genlè sa Pòtoprens nan venn ou fè menn. Ou di m menn. E moun Pòtoprens ki di menn wi. Gad konpè mesye. Didwo k ap vin chèche n Didwo. Didwo? Ki Didwo? Konpè pitit madanm Akò, Makòm. Oh pitit madanm Makòm. Oh men otèl gentan ye konpè. Didwo. Ou gen pou wè ou nan rat pa kaka. Li pe vit non monchè. Li pa nan rat pa kaka. Se timoun ki lekòl nan kòman dirèj la li ye wi. Ki kote? Inivèsite. An nan inivèsite? E timoun ki ekle. Bonè l fè ki jan? Inivèsite a pa bagay mal non konpè. Kisa ki inivèsite? Lekòl, lekòl, lekòl aprè lekòl. Ok. Ok, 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 ok. I pe vini talè monchè. I pe vini, i poko janm vini non. Bon, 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 m di w m geri bagay m pral moutre w menn. Wè kèlkeswa bal la, menm si l moute l demoute bagay m pa ka pran ladan baz. Ou bezwen pran bal, ou bezwen pran pwen, ou pa pran bal. E kot ti ougan chalatan sa prale. Bon dakò nèg la pase bagay la sou li, pase sou nou tou de menn. Wanda, depi w anndan w antò. Premye fwa m al kot ougan l ap di w met sigarèt atè, ba l ti bout kleren, sa janm fèt? Ougan manndan m, m dakò nèg la pase bagay la sou li. Fason yo fonksyone men. Si se konsa misye fonksyone. Èske w kwè nan misye? Kòm m pa kwè ladan. Ou kwè pwen an bon? Bon m pa ka pran bal menm. M pral moutre w misye pa bon. M pral moutre w misye. Ou pa ka pran bal? Ou pa ka pran bal. Voye je lòt bò a gade yon bagay. Voye je lòt bò a gade yon bagay. Menm ki bagay. Non, non. Arèt la, ou kwè nan misye? Ah monchè, pwen pa bon. Ou kwè nan misye? Ah oh, Diobi, ki tenten zam w ap pale sou mwen la? Ah monchè, pwen pa bon menm. M panse w te kwè nan misye. Pran chèf frèt, on chèf, on chèf pa jwèt. Ou wè sa pa janm fèt, sèl nan fèt kay li fèt sa fèt. Gen lè w t ap tire sou mwen vre menm. M t ap montre w pwen. Oh, bon w kwè nan pwen. Depi w kwè la, e la m wè nèg pa gen patnè menm. Ou kwè ladan. Kot sa n ap pale ou gentan rale zam men? Pou m te moutre w kako la pa t bon, papa. Mwen poko eseye bagay la non men. M t ap eseye l pou ou monchè. Kounye a w just rete konsa w pa kwè nan nèg la men. M pa kwè nan chalatan sa yo, m pi fò ke yo menm. Kiyès ou ye, raple m. Dido wi men. Yo, Dido, men Dido. Men Dido. Gade Dido! Oh! Gade koulè l gentan ye. M konnen w te nwa. Li pran lacho. Pòtoprens mwen, monchè. Bon, Pòtoprens mwen, ou panse m ta prete koulè? Pòtoprens la chanje koulè tou? Monchè. Gade tankou mwen m pral. Lacho, lacho, lacho. Eben, nou la, nou pe goumen. Gad kouman nèg yo vin fre, mesye. Sa k pase, mesye? Ou konnen, konpè, nou menm, nou menm, nou gen kouch kòb nan men nou, nou pa ka ret tande. Mwen menm, konpè, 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 konpè Nonsan, depi lakay. Konpè, sa pa ka pale, non. E, nou nan menay, nou nan menay. Nou gen moun, wi. Nou pa fè, li pa fè a ti ma. Pa pale sa. Pa pale bagay moun. Ki ti mafi, ki ti mafi? I bay tout ti kochon yo pou fanm nan. Ah, mwen, konpè Nonsan, gen bagay w ap bay. E Pòtoprens nou ye kounya, mesye. Gon jan pou n pale, nou pa ka pale stil bagay andeyò a toujou, mesye. Non, monchè, Dido, bon, an gentan chanje. Yo, man, man, Dido, man, shit. Oh! Non, pa di shit, pa di. Konpè Nonsan. Shit pa ladan. Apa w gentan gen tanperaman nèg Pòtoprens lan nèt. Ou ap trete m de shit. Pa di shit, pa di shit la, shit la pa ladan. Eben, bon, mwen, m bezwen kote pou n al boule kòb. Ou gen kòb sou ou? Sa pa ladan. Konpè Nonsan gen kòb, m poko gen. Talè, ban m di w yon bagay. Kote nou prale? Nou pe mache ankò? Nou prale, monchè, nou prale, n ap desann. Mwen, yo konn senti a pa bon, fò e machin pou fè m pran. Pi fò ke yo. M pi fò ke yo. Wè la, m ap mennen w. Wè demen si Dye ve, 6 è nan maten vin leve m. Zam ou an pa ka fè m mache deyò non, zanmi. Yo, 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 Ti Obi, men. Gade. Gade tout bagay w ap rale sa, men. Sispann fè spò pou granmesi. Si gen pou gwo nèg e sa k gwo nèg, tande frè. Ou tande? Ok, papa, m tout bagay, misye. Demen si Dye ve, 6 è nan maten vin leve m, m ap mennen w kote moun pran pwen, tande frè m. Ou vle eseye sou mwen? W ap eseye sou mwen? E mwen ki gen kote. Ou vle eseye sou mwen? Oh, ban m eseye sou ou, baz. Men non. Vòlè, ou ta eseye sou mwen vre. Kounye a m ta pran zam pou tire sou mwen, ou t ap tire sou mwen. Oh, kòman? Bon, pa pè eseye. Non, bagay yo pa fèt konsa. Si m chwazi ba w tire sou mwen, m gen dwa pa eseye. Men si se enprevi, nèg ak koko, bout bal. Men, e konsa m ye tou wi, baz. Se poutèt sa m pa dakò tire sou mwen. Se vre? Demen si Dye ve 6 è vin tcheke m, m ap mennen w bon kote, tande. Ey, bagay cho non, baz. N ap regle tout bagay. Mwen, m gen bagay sou mwen, menn. A vrè di, men. Bon, w gen bagay sou ou, gen mayo, ou gen chèn. N ap ale, tande. Men oke, zo. Yo, anlè a m ta prale, men jan m wè w kenbe m la, m p ap ka gentan ale non. Ah, bat ale, papa. Pase tchwè, tande, papa. Alèz. Fucking shit. Non. Yo, m pe di w yon bagay. Konpè Nonsan. Non, Konpè Nonsan. Kalme w. Kalme w. Kanpe w. E pa paske l vin mennen nou Pòtoprens, pou l panse nou ka vin pase nou lòd. Jan w ap pale a pa bon. Konpè Nonsan, ban m di w yon bagay. Sa w pe di konsa? Kòmsi w ap pale. Oh. Dido, men ni, yon bagay m konstate. Se pa konsa, se konstate. Men ni. L ap fè moun wont, l ap fè moun wont. Li vini, men ni, li korije moun. Dido, Dido pa lore. Kòman? Dido pa lore. Bon, sa y ap di konsa, mezanmi? Ban m di w. A pa mwen la pa gen glasi. Li pa glasi, asfalt. Pa di glasi, w ap fè moun wont. Tout tenten, mesye. Pa gen la. Kote w te ye? M te sòti. Pou n dat m ap tann ou la? A, m t al regle yon bagay la. Ban m di w, al achte yon rachka talè menm. Konbyen l vann? Ey, 25 dola. Men, an ba w 40 dola. Pot monnen m ban mwen. Jòn, m di w jòn nan pou achte. Jòn, ban m gen, bon, gen koulè jòn, bon, sèl koulè m gen a vin di jòn nan. Men ale non. Ou wè pote yon lòt pou wè, m tou touye w la jodi a. E pa sa. Sou moun. Oh, a de grenn k ap vini. Ah, yo pa bèl. Tenten. Yo tou lèd wi menn. Ki bagay serye? Sa gen la, Fanfan? Oh. Apa m pa mò? Ah, konnen, nèg te fè yon vire. Mwen. Di l, di l. Di l konpè Nonsan. Wè, wè, asfa. Alfat. E pa alfat, asfalt. Fò w byen di franse a. Yeah, ou fè l on egzat. Ralphat. Ou menm, konpè Nonsan bay anpil pwoblèm ou menm. Konpè Nonsan, oh, tèt ou di konpè Nonsan. Genlè e rès lèt yo li sonje. Wi, ou konnen m pa al lekòl la ankò. Rive avè m, rive avè m. E ann ale non. Ou gen dlo bagay la, dlo sezi. Dlo kannari. E pa dlo sezi. Kèt, men se timoun sa yo ban m pwoblèm, e pa dlo sezi. Dlo glase. Nou tande dlo glase. Wè lè n rive pou nou pa fè dlo glase a. Dlo glase, pa fè moun wont. Sa te pou nan bouch ou pou wè. Sa w mete l nan kannari? E pa kannari, e pa kannari. Yo mete l nan bagay la, kòman yo rele? Frijidè. Bon, frijidè, frijidè. Mo a. Konpè Nonsan, yo toujou ap pale m de bagay Flidè sa yo Pòtoprens, Ijidè atè. Bon, e mwen k ap mennen w, konpè Nonsan, sa w ap kouri konsa. Ijidè, fè ale pade. Te gen pwen. Hein? Ou pe di konsa nou rive? Poze, poze, men kay la. Oh, oh. Oh, oh. Gen kòk wi. Gen kòk wi, konpè Nonsan. Monchè, bon, mwen p ap di w yon bagay de jou m pe fè la. Sa k pase? Bay konpè sa fin moutre vil la. Nan, nan, oh, oh. Sa vle di w ap pran lari? Oh, anlè nèt prale. Fò n al ranje kap nou, kote pa, kote k swa. Sèlman, ou konn sa m ap di nou? Pòtoprens se tè glise li ye. Non, nou gen, a nenpòt moman, nou ka mache, pye nou pati. Wi, yo nan sa nan vye nan, wi. E pa de sa m di nou menm. E pa sa m di nou. Paske nou pe chanje bèt. Nou pe fè tout bagay avè l. Bon, talè w menm. Konsa w ye? Lè m voye achte ti grenn, kòmsi, bagay la pou m bwè rachka a, ou vini? Se pa kolòn mwen ye? Kolòn mwen ye, kòmsi, de talè m kanpe la, m mò nou menm. Oh, sa te ka m potko sou lèl la? Potko sou lèl la? Kounya m sou lèl la, sa k genyen menm? Sa k genyen? Oh, pa bwè monchè, bon pita la m gon ti grenn. Ou tou gon ti grenn. Ou annik ale pop pop ou fini. E Fanfan, e pa w voye timoun al achte. Timoun? Mwen ka pi gran pase m. Sa sa ye la? Rachka pa rachka w te di m? Sa sa ye la? Rachka l ye. Ou pral pa ka pwononse l? Sa m te di w? Rachka w te di m. Talè reponn, sa m te di w? Rachka pa gen lòt koulè m te di w. M te pou di w e jòn pou te pran. Se sèl koulè m gen Abidjan, sèl. E timoun nèg la ye monchè. Non, yo pran nèg la sou bagay jòn la pou bay li ye. Sèl koulè m gen Abidjan. Timoun nèg la. Men bay mon non non. Non monchè pa. Non okipe misye men bay mon non. E misye se w bay fanm wi men. Ban m kenbe l. Ki bay fanm sa? E bay jòn pou gason wi men. Manti, manti. Ban m kenbe l. La fout bay misye bagay wi men. Manti. E timoun nèg la ye monchè. Vini. Wè m toujou pa long. Men tete mon non non. Bon mon non an fanfan. Ou pa bezwen l bò sa. Ban mwen. Ban mwen. Atè mwen pase l wi. Oh. W ap bat mwen? Ou pe wè? Men nou ki tande yo fini avè nou, jan n ap pale a pa bon. Kouman? Nou sipoze pale byen, n ap oh nou chanje bèt a yon tenis, apre tout sa nou fè. On pe di la. A yon sèl tenis? Mwen di dwo, m sou kont ou nan vil la. M ap moutre nou vil la. Fè m flannen, fè m bon m gen senti m pou m ranje, fè m, fè m, fè m. Wè, m ap moutre nou vil la. Ban m di w yon bagay. Wè. Li bezwen dechaje. A tèlman manje tchaw. Li gonfle. E ou menm? E ou menm? Bon, pete, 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 boum. Pete m. Gade pale yo. Pete m. Enben, fò w kanpe non. Wè, tann m fin bwè sa, wè m tou touye w. Men, men papa, gen m lan melanje la. Depi w wè nèg ap bwè. Bon frè nan men nan pòch ou w ap ban ban bagay la men. Men papa, men, w ap ban m ladann, fò w ban m ladann men. Pa bòs mwen ye. Tout bagay w ap fè ou tou vouzan. Figi nèg la. M ka sa menm yo pou l achte yon bagay jòn, li ban m yon bagay wouj. Kèt, an pasan, sa byen gou. Ou menm ou pa janm chanje non ou menm. Mwen m pa janm chanje a. Wè misye l fè yon gwo chanjman. Anpil televizyon mon frè. Wè anpil chanjman fèt kot misye. Men ou menm menm ou toujou menm jan, ou toujou abiye menm jan. Kisa pou m fè avè w menm? Gade, gade, gade kòman w ap mache nan yon vil. Ou pa gade misye kòman l mache? Enben, kouman ou te di konsa w ap retire non Liben an, w ap retire non Nonsan. Ou pa di ki non w ap rele. Ni non Nonsan, ni non Liben an, bagay sa yo twò lou pou pou Pòtoprens. Wè ou menm, ki non pe ban nou? Wè ou menm, m ap rele w Jimmy ou menm. Misye ap rele JJM. Non, an, ba fin nonmen non sa. JJM. Yo ban w, yo ban w yon bagay. Yo di m pa renmen JJM. Yo ban w yon bagay, w ap fè bagay. Non, non sa pa sanble m. M ba w yon non, w ap di m pa sanble w. Non sa sanble yon non moun ki malad, m pa, non, non sa. Rele misye sa. Ebyen ou menm. Misye malad deja. Ebyen m be fè senti a wi. Non, paske ou menm ou pa vle chanje, m ap oblije rele w JJM, misye ap rele Jimmy. Jimmy. Ebyen ok. Pran non an jan w vle la. Jimmy, kijan Jimmy pa m nan ap ekri? D, D J I M I. Yeah. Ou gentan fè le maximum. Wè. Dayè nou menm tou. Ou konn gwo mo. Nou envesti. Nou envesti nan ou. Se pa envesti, envesti. Nan ou. Wi. Monchè, wè lavi a menn. Lavi a se yon boul li ye menn. Tout moun toujou ap di sa. Ou konn Didwo? M konn misye wi. Te gen yon lè baz, m te bay misye yon espwa. Men m t ap bay misye kòb la vre. M te di misye m t ap ba l 50 dola. Ameriken! Wi. Kounye a, men te fanm an ki t ap ban m kòb la pou m te ka jere misye. Sa vle di mennaj ou t ap ba w yon ti kòb ou t ap jere misye? Ya! Men, sa k vin pase, vòlè fouye manzè, li pran kòb la. Yo, misye tèlman te gen espwa sou mwen menn. Lè misye vini baz pou l vin dèyè kòb la nan men m, li pa jwenn kòb la. Yo, misye m pa wè sa k te rete pou Dido kriye a baz. Misye, bon misye te ka menm panse se mato w ba li. Baz, m poko fin ba w monchè, mwen k ap ba w monchè, o. Kounye a, Dido, e Dido k ap ban m kòb baz. Dido. Gen kèk jou la baz, lè m bezwen 300 dola, Dido m ap rele. Bon, misye pa menm kite m pale menm, se kòb. San m pa mande l. Koulye a, ou ka ban nou yon ti lè. Ok. M gentan abitye a zòn sa, m vle kite zòn nan, nou pe al ret anlè. Petyonvil? Lè fini jan w ap pale a pa bon. Bagay m pe, m pe, m pe. Sa e bagay toujou still andeyò a toujou. Ok? Bon, mwen swiv misye. M be di w, mwen, m be di w mèsi pou tout sa w fè. Sèl moman nou pa gen kaskò, nou gen kaskò. E pa kaskò, e pa kaskò. Paspò! Nou pa t genyen l, nou genyen l. Nou pa t gen manikil. Matrikil, matrikil. Nou pa t gen. Ou poko janm bon non jiska prezan JJM. Ou poko bon. Wè jiska prezan ou poko bon. Men non san. Nou gen pa, m pa rele non san. Non san Jimmy, ou menm ou se JJM paske ou toujou malad, ou pa bon. JJM, m gen paspò, m gen viza. M anvi al lòt kote. Se pa viza, viza. Ok? Viza. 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 M anvi monte Zwazo ki gen zèl yo wi. Avyon? Elikoptè la pale, dikoptè. Non, e pa elikoptè. Elikoptè. Kèt mesye, wè jiska prezan nou poko bon mesye. Bon, m wè nou poko bon. Dido, Dido nou bon. Ah, mèsi. Stil nèg Pòtoprens la kounya la, ou pe rann nou sèvis. Ou pe kontinye nan kay ou nou te ranfème a. Ou pe mèt viv. Mèt viv ladan l. Koulye a, nou menm nou pe bout anlè. L'alcool, c'est un produit de la canne à sucre. Et la canne à sucre a été créée parmi les autres plantes par Dieu. Ceux qui ne boivent pas de l'alcool, ils sont des hypocrites. Ils ont quelque chose à cacher aux amis. Nous, nous n'avons rien. Et moi, nous n'avons rien à cacher aux amis. Buvons de l'alcool et je bois de l'alcool. Yo, kòman ou bwè konsa? Oh, oh. Afè m sa. Ou annik parèt, sa m gen m bwè konsa epi w ap lonje men w pou pran. Sa w gen w visye konsa? E pa frè m wi. Frè w, ki jan w siye? Oh, oh, non. Sa pa fèt. Sa pa janm fèt. Sèl nan fèt kay li fèt sa fèt. Nèg al nan fèt w ap kaka nan bifèt, grate ap dòmi sou kapèt. An bèt. Sa bon pa ri. An kòmsi ou gentan kopye mizik nèg yo? Mizik nèg. Kyèt. Misye visye, ou visye kleren menn. Sa vle di nou gaye. Nou pe bout anlè. Sèlman sa Kounya la, pa bliye ou te gentan pral mennen nou nan ki kote CFPL. Pou n aprann kamyon avèk kondi oto. Wi, nou mèt al nan CFPL. Gwo traktè tou. Wi, pwa lou, tout pwa lou yo nèt. Gon lòt bagay. E pa pwa lou, traktè. Wi. Gon lòt bagay, lè nou, si tankou n al nan lòt peyi, lè n ap voye yon ti bagay pou ou nan Gwo Express n ap voye l, tande. Ok, pa gen pwoblèm. Gwo Express. Moute Dèlma. Dèlma konbyen ye ankò, Jèm? Bon, koulye a, bon, miche k moutre n kote a ou pou konnen l. Non, Dèlma li ye, Dèlma. M konn tande y ap pale de li, Gwo Express, Dèlma. Bon, mwen m pa ret sou bagay sa. E miche k konnen l. Ebyen, M pa konnen l. Kite misye di l kòm li konnen. Bon bagay ankò. Nou p ap ka la pwodui fini an, e misye n ap fè voye pwodui fini an pou nou nan Gwo Express. Ok. Koulye a, nou menm, nou menm, nou gaye. E nou menm, mwen menm, m pe jwenn ansanm avèk non san? Non! Ki non? Jimmy! Jimmy! M di w m chanje non misye, non an twò lou pou moun Pòtoprens. Afè non san bagay sa twò lou. Jimmy m rele. Mimi. Non, non, m pa nan bagay sa. Rele m Jimmy, a bay Mimi sa, m nan, m konn, m, oh. Ben koulye a, mwen m be kontinye avè l. E pa m pe, m pe, mwen. Monchè, monchè SP. Yeah. Ou pa ka chita nan pran kòb nan men fanm konsa non baz. Yo, sa w ap di la menn? Fanm nan gen mari l lòt bò baz. Kòmsi m te ka di w misye se yon sponsò pou mwen. Men, m ap byen jere fanm nan tou, fò w konn sa. Bay, m fè bagay tankou wè, e pa kòb la k konte baz. Bay nèg la poko janm fè pou fanm nan, m fè l mwen. Si l ap depanse pou mwen baz. Li gen trezò l baz. M merite l. M merite ti kòb mwen. Men SP, bagay sa gen danje ladan l baz. Sa w di a gon kote li gon reyalite ladan l. Men fò w konprann mwen tou baz mwen. Hein? M konprann wi baz. Ti blòdè menn, nèg pap travay menn, sa w panse? M konprann wi menn. M ap pran ti bagay, m ap pran bagay. M ap pran ti bagay, ou pap bwè sa tou? Fè ti bo. Ba l hein? Baby. Fè ti bo. Ay madanm mwen frè. Wi. Men non frè, men non, men non, m ap pran wi. Yeah, I love my mother. Wi, I love my mother. Repeat after me. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Non, m di w follow me. Follow me. Ah. Follow me. Non, se mwen. Mwen prale. W ap bat mwen. Yo di w mwen prale. Sa l di a e sa wi. W ap di konsa. Sa l di a e sa, bay w ap pe, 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 retire pe yo. Pe yo pa bon. Ok. Mwen prale. Avan misye di m yon bagay m peri, li frape men nan bouch mwen. Bon, e pa sa ase m dakò. Misye abitye a bagay la menn. Wè, depi w repete pe ankò. Èske w wè m chanje? Men non sa e yo. Kèt. Men non sa. Yo, blòdè. Ok, ok. Blòdè. Swiv, wè, swiv Jimmy. Wi, wi. Bon bagay. Sa m bay fè pou ou. Ay, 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 yo, yo Patizan, yo, stil mete w nan stil avè m, man. Sa m fè ankò, m. Ou konnen. Ou fè m nève. Kit te andeyò, kit nan Pòtoprens. Ou fè m nève. Depi ou gen lajan, e ou. E pa lajan. Lajan. Wè, wè. Non, sa ki kaka, bon ki kaka nou. Jimmy. A pa tout sa m di nou, non, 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 vire. Jimmy, wè kounya, e ou m pral fè kale misye, ok? Paske ou bay pwoblèm. Ok. Alèz. Ok. M jere tout lòt bagay. Depi talè a m di w yon sèl bagay, ou mwen ou pran l devan dèyè. M di w rès kay la nan men w. Ou mèt boule rès fè. Bay mwen menm, bay mwen avan m vin isi m te gen yon lizyè tè. Yon lizyè tè devan lakay la. M kite l nan men w. Enben men sa kay la ou mèt kite l nan men w. Kounye a m vire avèk non san, tout sa k gen pou jere n ap jere. Men n a rele w nan telefòn pou di w sa n fè a sa n pa fè. Enben ok. Mèsi pou tout sa bagay ou fè. Men nou, èske n te fè yon move eksperyans? Non, ou pa fè yon move eksperyans. Se pa eksperyans, se eksperyans. Ok, donk pou w di a. Wi. E jan nou di a, kòm nou dizon. Enben ok, pa gen pwoblèm. Sèlman sa m ap di nou, Pòtoprens se tè glise li ye. Tè glise. Pran prekosyon. Ok. Ou tande Jimmy? Nou pa p ret nan Pòtoprens ankò. Non san, ann ale. Gen bagay nou pa. Jimmy m rele, m pa rele non san. Ann ale, nou gen bagay nou pe pale, m pa ka. E, ak 2 san m te pale avè w pou sa. M ap refè tout bagay pou nou, ok? Mwen m Batistè m pa gen anyen. Ay, ay, ay! A Batistè w la. Non san, non san, lè w ap fè kout sa ou fè l sou papa w. Kounye a la, e pa nan wotè w ye la non, e pa nan jaden kòk ou ye la. Men, yo anlè, anwo nan ma. On lè misye fè yon derespektan ansanm avè m. M fout li kèk kout wòch. Yo, JJM! Li gentan JJM! Wi, JJM. Pa nan ba andeyò avè w la non frè. Wè Pòtoprens, gwo bri sa w ap fè a pa konn genyen. Ou sipoze pale tou piti. Ok? Gen polis wi frè. Gen polis, gon bagay ki rele polis, li ka arete w. Bon, ou tande non san pe pale a. E kòm mwen, lè n ap dènye mwa pase anwo, semèn pase anwo, lè yo vin chèche nou. E mwen k ap di sa polis fè. Monchè SP, m te gon fanm menn, ki te vle spend pou mwen. Baz, men jan m wè bagay la ye a, m sispèk se tante manzè ap tante m menn. Ou konprann sa m di w la? M pè pran kòb nan men l, m pè, m pè, tankou m pa vle kole tèt mwen a manzè. Men gon lòt patnè, misye pase anba, l al pran lajan an menn. Yo, Fanm nan ap plede ba misye kòb jwe. Kounye a kot misye? Alò misye ap byen pase. Gade wap mal pase la. Alò l gentan vwayaje Etazini deja. Tout kote nan mond lan. Pito misye tap byen pase monchè. Kòman sa? Misye fou baz. Kèt. Sa map di w menn, bagay sa gen danje ladan baz. Kounye a m konprann. Ebyen, e kounye a, sa w vle, sa w vle demontre m la kounye a? Sa w vle m fè la? Monchè respè pou te ou baz. M ta pran ti jan poze sou sa pase. Manzè pa wè nèg la ap travay di. Ya. Nan moman la, wè nèg la ap travay nan nèj wi frè. Ya m konprann menn. Ya paske misye. Gon tan frèt pou nèg la pran Etazini jwè m. Wi. Baz, se nèg ki ka vin, si l konnen bagay sa, si l konnen. Baz la swete l konnen baz. Li ka pran avyon vini la baz. Misye pa pen nou wi frè. Kèt, gen lè fòm jere sa wi baz. Yo, antouka mèsi pou konsèy la men. Non sa k pe moutre m poli. Nou prale atis. Wi, ou tande kòman l ap pale? Sa vle di l kòmanse rantre anndan moun Pòtoprens. Bon mwen mwen menm, m pa vin isi pou tout bagay sa yo. Mwen m se yon refij. M vin pran mwen menm sa k pou fè m ap. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Non sa m ap. Hey, Jimmy! Yo men, yo, n ap pale atis men. Ebyen ok, wè. Yo men, kontan wè w frè. Wè defwa bagay moun ou sipoze fè l konsa men. Konsa. Yo, dè men, yo, misye. An konsa ou kase djòl mwen Dido. An ou oblije frape, frape. Yo, yo, met stil nan ou non men. Met stil nan ou. Ayi stil. Wè li pa janm chanje non Jimmy. Yo, n ap pale atis. Non sa n ale mwen. Jere misye mwen tande. Yo frè men. Ebyen ok frè. Yeah. Le lari est belle, je bois du grog. Les personnages sont sages. Kounya m fin bwè. M pral tire. E vre wi menn, fòm jere sa kounya la. Jwenn tande m sou la wi man. Woy, men bòs mwen ap vini. Wi. Didro monchè, e sa k toujou ap jere m tou monchè. Yo Didro! A monchè. Oh! Oh! Bòs mwen, bòs mwen! Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen, nèg la menn. Gade mwen menm jounen jodi a w ap rele bòs ou. Bon, e pa bòs mwen ye menn. M pa bliye fo pwomès ou a non baz. Ah monchè, Didro monchè, pa di ou toujou sonje menm bagay yo non. Non monchè, oh, ban m di w yon bagay baz. E byen moun mal pou bliye baz. Imedyatman ou fè yon moun yon mal, li p ap janm bliye mal la baz. E pa bliye menn, e pa fòt mwen menn. Bagay la te jis pase ou bay vòlè, bay, ou konnen Ayiti ou nan peyi w ap viv la, ou konn sitiyasyon peyi nou menn. Baz e mwen k pou di w, Lè ke ou te di w ap ban m 50 dola, kòman m te santi m? Non san, pwoche non, pwoche. Pwoche n pale. Tonnè boule m mwen menm. M fout di w pa fout rele m non san. Bon kounya la, non san sa k gentan pran w la. Moun nan nèk ba w yon non, li di w pa ka nèk ba w yon non, pa sa l vle di. Yo atis m rele Jimmy kounya frè. Wè si w pa ka pran l frè, yo man. Rele sou kò atis man. Woy, woy, woy. Kounya, bon. Jijè m, gon ti pwoblèm m gen la mwen menm. Kote? Tank m ap depanse nan kòb mwen an frè. Nou pe pale yon bagay ou non non mete etranje ladan l. Apa w ap site non etranje pami nou. Yo jijè m ki stil ou kounya la menn? Yo mande a kounya non. E mwen ki sa ou di a kouman? JJM ou rele. Repran. JJM. Repran. JJM! Monchè Nonson, w ap fout fè m soud. M pa fout rele Nonson non, m ap fout ou yon kalòt wi frè. Yo, m balo men. Yo, m pa ka konprann papa m wè chak tan m ap depanse nan lajan, lajan ap plis. Monchè, mwen menm, lajan m monte wi. Non sèlman lajan m monte, e pou sa m vle pran pou n pran yon desizyon pou n fè yon lòt bagay. Kounye a, mwen vle pou nou. Fò n ta achte yon, fò n ta achte yon mezon. M pe pale, m pe pale. Fò nou achte yon mezon men. Lajan pa ka twòp nan men nou konsa men. Apre sa fò n, ou ka konprann bagay. Kijan fè n ap depanse nan kòb la, kòb la pa konte. Men sa n te fè. Fò n konn kondi. Fò n konn kondi? Fò n konn kondi. Depi n konn kondi, m pe fè yon pakèt bagay. Kijan m ranje langaj ou menm, m ka pa pale avè w ankò. SPI. Ye. Monchè, bagay yo genlè pral an bès pou mwen wi papa. Kòman sa? Monchè, nèg yo kòmanse eklere menn. Nèg yo eklere baz. Nèg yo kòmanse eklere menn. Nèg yo di yo p ap ret anba lebèl mwen ankò baz. Yo, Meni. M te di misye sa. M te di w sa baz. Depi w kòmanse ap montre nèg yo tout bagay ki gen nan vil la, yo p ap ret sou ou ankò. W ap montre nèg yo Petyonvil, Laboul, tout kote nèt. M kwè li ap toujou lage w. Baz, ban m di w yon bagay baz. M gon espwa toujou. Fò m met stil nan ou menn. Yo, si w kanpe yon kote m ap pale avè w menn, fò moun yo wè e de blan wi menn. Fò w tande. Yo, lonje, lonje djòl ou menn, wi. Ya, ma. Ann ale. E. Non, Jimmy, e mezi, mezi n pe pale, mezi n pe pale. Ay, ay, mwen. Dat ou nan Pòtoprens sa la menn? Ok, tande sa m pe di w la. M pa lan pe di w menn, retire bagay sa yo frè. Wi. Nou pe kite peyi. Nou pe al nan bò fwontyè. N a vwayaje. Poukisa? M pede fè yon pakèt vye rèv, genlè e twò pre m twò pre andeyò ti gason. Epi m pe tou pwofite ranje senti a lotbò a. Mwen jwenn ansanm avèk Olivier. Olivier di m e lotbò a k pe ranje senti m. An di w ka ranje lotbò a? Si m ka ranje lotbò a. Lotbò fwontyè. E peyi a yo vire devan dèyè k fè m pa ka ranje l nan Pòtoprens. Pòtoprens m pa vle twòp moun gen kontwòl mwen. E pou gen m, a m ap desann anba, m jwenn moun andeyò anwo lakay. Wi menn, m ap pase nan zòn nan mache anba. Koulye a pou m rete, m santi m twò pre. Gad kijan Real vin fon sèl monte an flanm menn. Ki bagay Real misye ap pale m la menn? Yo! M pa konprann nou depi kèk jou menn. Genlè w pa janm benyen menn. Gad jan tèt misye fè grenn menn. Gad jan mesye. Ou konnen monchè, peyi a rèd. Fò benyen papa, fò benyen. Fèt, sa pa janm fèt. Gad Vòlè sa pa janm pa sou. Papa, m pa rete m lage pye m. Yo menn, apa ale kite m menn. Gad on, apa gen zam tou menn. Sa e jwèt. Ava m sa bwè, ava m sa bwè, ava m sa bwè, ava m sa bwè. Ey bon bagay la. Se Michel wi. Joby, sa bon wi. Kote w jwenn li menn? Ah fout misye! Ay! Sou tout bò mèt! Bon kiyès paw gen la ankò? Bon gentan fin moutre nèg yo tout bagay nèt, yo fin pran tout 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 Pòtoprens nan men w, kounya ou gon ti bagay, yo konn Pòtoprens plis ke ou la wi baz. M di w m gen espwa monchè, e paske m gen espwa ki fè m di w m gen espwa. Ok, ki espwa? Èske w konprann? Ki espwa? Ti piti kout la poko janm bon non baz. Ou k te konn jere m menn, lè m bezwen w 300 dola, hein? M pa te gare menn. Ki piti ou vle pale a la? Ti piti piti a sa k te rele. Menm non ansyen an m bliye w, kounye a JJM m rele misye. Èske w konprann? An sa vle di misye poko fini? Misye poko bon menm. Ah, misye poko bon baz. Ebyen, nou gen espwa toujou. Espwa toujou. Ki bò w sòti avèk nèg sa yo? Hein? Ki bò w sòti avèk nèg sa yo? Okay monchè, andeyò. Andeyò m sot a nèg yo wi menn. Yo! Se sa misye gen l parèt sou mwen konsa. Sa ki? Joby manke tire mwen bay baz. Mwen rive, ban m di w, ban m eksplike w. Mwen rive kot Joby, ban m eksplike w sa, ban m di w. Wè mwen rive kot Joby. Nan la, l ap pran ti kleren, m di a bon m pran ti bagay. Ah, misye toujou gen. Tan kite m pale men, lè m pran kleren an, misye rale zam sou mwen, li di m, bon sa. Zam nan? M fè lanmou a zam nan wi zanmi m. Tèt chaje, anben bon prèt voye. M te gentan wè sa wi baz, m te gentan wè sa. Ou wè Joby men, nou de a, nou t al pran yon prank. Bagay pou n pa pran nan bal men. Misye genlè sispèk prank an pa bon men. Kounye a misye di, kounye a m kwè nan prank an, m di konsa m pa ka pran nan bal. Misye rale zam men pou l tire m nòmalman wi frè. Si te pa mwen ki pale a nèg la, m di, kounye a m oblije admèt ke prank an pa bon. M di konsa prank an pa bon pou misye pa tire m wi baz. Kòmsi n al pran prank, m la nou pa di Fanfan ann ale. M pa moun mwen menm. Oh, bon nou pa t gen kontwòl ou zanmi. Fò nou te gen kontwòl ou pou n te mete w. Non men, e yo ki te vini m t al chèche yo nan stasyon an men. An kisa w di la? Ou di youn bon, youn pa bon? Youn bon, youn pa bon baz. E lòt la, enben lòt la p ap fè l li menm. Ah, m pa kwè baz, m pa kwè. Ah baz. Bon m di w m pa kwè monchè. Jan, ou wè jan m wè misye ye a baz. M pa wè vi pou li baz. Ou k panse sa ye baz? Ou k panse sa ye? Lòt la ap fè l wi baz. Lòt la ap fè l wi baz. Se ke tire m tout bon wi papa. Antouka frè m, misye pa ka bwè. Depi misye pran ti bagay, men misye tire baz. Tèt chaje. E pou sa menm m t al mete prank m pa pran nan bal la wi. Misye bò kote m pou misye pa tire m wi baz. Paske depi misye pran ti bagay misye ale zanmi. Yo, wè, m pran ti bagay nan bagay la, m gentan santi m pa byen wi menn. Chaje menn. M al tande papa. Men ok baz. N a pale menn. Ya. Li fè lanmou a zam. Fò m leve pye m pou m pi lwen. Kèt. Monchè, jèm monte avyon e pa bagay m te renmen non. Monchè, nou di nou pa ka ale nan avyon, nou pe ale nan bis. Lòt bò fwontyè pa gen bagay. Nan men jwenn ansanm avèk moun nan fè met bagay la pou nou, ou te di w gen bagay la. Vizaj. Pa vizaj men viza. Sa w di a. Kounye a la nou pe fè menm bagay la, ou gen viza, ou gen. Viza. Wi, m gen, epi nou pe lage. Ou gen matrikil la? Depi ou genyen l, m genyen l tou. Oh oh! Kòman depi m gen matrikil la? Men koulye a pa gen pwoblèm non. Non papa! Chak moun dwe gen afè pa yo wi frè. M pe itilize pa w la. Non! Nan peyi serye w ye ou prale frè. E Ayiti ki gen bagay kowonpi menn. Si m gen. Baz, lè nèg sòt vin eklere baz. Y ap vin pi mal, y ap vin pi mal nan Pòtoprens lan wi. Misye gen bagay nan men l Speedon. Bon m di w wè, wè la, li ka fè lè l fin eklere nèt, li ka fè menm arete arete w wi bèt. Sa m wè la? W ap konn jòj de. Ah m pa kwè monchè. Menm kòb ou te konn ap pran sou li yo nèt, li fè w bay tout. Ok. Ah m pa kwè a sa baz. Sonje m di w sa. Ah. Antouka baz yo ki te konn ap jere baz la, m poko wè kòman kòman n pral manje byen nan baz la, kòman n pral bwè, lè m te gen pwoblèm 300 dola ou te konn ap jere m baz. Mwen m Misye mele. M toujou gen espwa Nou mele. mwen. M toujou gen espwa. M toujou gen espwa baz. Dido monchè. Paske sa mwen a li m pa kwè l ap bon baz. Ye a, si ou gen bagay la, ou te di l wi. Paspò, viza. Mwen tou gen. Ou gen paspò e viza men sa w fè. Mwen ta mete l aprèmidi an la ou konnen ou gen kòb men n ap just pran nèg nou just. Ou genyen l m genyen l tou. Oh ou te gentan mete l? Oh oh. Men Dido e peye jwe. Kès Dido a? A w ap chanje bagay yo e mwen e Jimmy m rele kounya frè. Men kounya la. A n ap fè. Mimi. Kès Mimi Nou pe fè sa w di. M pa chat non frè. Nou pe fè sa w di a epi. Kilè n ap lage? Kilè n ap lage? Enben, nou pe aranje nou monchè. Nou pe aranje nou. Nou pe aranje nou. Pa pale moun sa non. Non. Nou pa detounen.